On nèg ki flannè, on nèg ki pa sal, on nèg ki toujou pwòp. Menm nèg sa w ka di sa, kantite moun ki dèyè w la. An moun nan jwenn on Fazi, ou jwenn Chrismenes Félix ki mari w, epi w ap bat kò w. Se yon kado li ye wi. Lè yon homme de Dieu pran w li marye avè w, sa se yon kado wi. Amen legliz la? Fò w respekte sa. E men medam ki marye yo, bay mari nou afeksyon. Otomatikman, m wè gen anpil nan nou k ap fè vye fwotman. Ou pa ka legliz pou byen a nenpòt moun. M pa di w pa salye moun non. Men gen moun ou byen, l ap mete w lwen mari w, l ap kraze fwaye w. Li menm li pa gen fwaye, lè l wè fwaye w ap byen mache, m kwè l ap kraze pa w la. Amèn legliz la. Jan pa w, ou pa wè moun nan ki te vwayaje la a, li gen yon zanmi ki te isi depi lontan, avèk zanmi an zanmi, epi l vwayaje l al Ozetazini. Rive l rive a, Zanmi an pran nouvèl li rive. Tout vire tounen zanmi an pase pran l. Kounye a mari a di, O! Apa depi w vini an la mwen m konnen m delivre, apa se pwoblèm ou pot ban m? Li di, Kòman? Mari a di, M sot pran w ann Ayiti la m vin avè w, se pou fè ti manje m ban m. Gad jan m ap pran swen w. Se pou fè ti manje m ban m pou pran swen timoun yo wi. Apa gon moun k ap pase pran w. Enben mari a di, Pa gen pwoblèm. Gade byen wi. Zanmi ap pase pran l. Tèt li cho. Gon yon lè l di, kounye a l kòmanse abitye a Ozetazini. Li di bon, kite m al pran l jodi a nou soti. Li pase kay zanmi an. Lè li rive ou konnen, li wè zanmi an met mari l chita sou pye l k ap dekape pwason met nan bouch. Li di, anhan. Fwaye w stab, epi pa m nan ou bezwen kraze. Mari a pa janm gen nan lè li fè kwa. Depi jou l fin wè sa, li kòmanse pran swen mari a. Mari a di, sa k pase w menm? Li di, m pran leson, bon egzanp, men sa m wè. Ou pa ka gen mari w pa gen tan pou li. Ou pa ka gen mari w paske w fè timoun avèk moun nan, ou pran pòz abitye, soti, yo pa konn kote w ye, mari vini. Si l te lwen oubyen l te andeyò lè l vini, tab vid, pa gen manje. Ou leve maten w pap benyen, ou pap bwose dan w, ou pap pwòpte kò w, tout vye pwent yo sal de faten. Moun m ap pale a la wi. An paske w gen 50 an ou fin vann ou fin achte, pwòpte kò w. Gen nèg ki gen ti mwayen nan pòch li. M ap tou di w sa la, e kado m ap fè w. Gen nèg ki gen ti mwayen nan pòch li ki pa konvèti. Ti medam 2000 yo ap pann nan men w. Yo santi bon, yo fre, y ap benyen tout jounen, yo konn abiye. On 1000, 1500 dola, 2000 dola, ou met yon anvlòp ba yo, epi yo pran mari a nan men w. Kounye a, lè yo pran nan men w, ou menm pa janm benyen, ou pa janm vle fè manje bay mari w, ou p ap fè zong, ou p ap fè cheve w. Kounye a, ou nan tout peyi w ap rele, Letènèl, bon mari, mari. An e lè yo pran non w te gen mari? Mesye, gade non mwen. An e lè yo pran non w te gen mari? Fò te gen, fò te konnen w gen mari anvan sa wi. Ay gon seri de ti medam deyò la. M ap di ti medam deyò, yo konn legliz la, yo konn chita legliz la tou wi. Veye y ap veye pou yo pran mari w nan men w. Amèn legliz la. Pwòpte kò pitit. Fè zong ou. Ou pa lage mari w ap dòmi a moun dèyè pye w gen tout pil riyèl sa yo. Benyen, pwòpte kò w, reyapre kò w. Ou menm ap nou la, ou leve granm maten, ou apèn leve lè yo gade pye w tankou moun ki te dòmi nan lacho. W ap konn lacho? Non, w ap gade pye w, men y ap gade pye w. Mesye, w ap konn lacho? Lacho w ap konn? Wi. Ou pa konn lacho, fè pye w bèl, fè pye w pwòp, fè pye w klin. Yo konn tout ti bagay nan mache. Kòman rele, kòman rele chèmòt, bagay pou fwote anba dèyè pye w. Tout pil zong ou chaje fatra. Wi, gen nèg la lè l ap fè ti lanmou avè w, li ta byen renmen pran w depi nan pye rive jis nan pwent cheve w. Men jan zong ou ye la. Vas-y, di pou m di w sa. Vas-y, di pou m di w sa. Leve men w, nou fini. Kounye a, mwen, yon pakèt nan nou ap bat pou nou voye pye nou anba. Bon, n ap pwote pye nou ba. Voye pye w bat pou foure pye w anba ban. Pwote pye w ba. Leve men w dwat. Benyen. Ou leve maten, ou gen mari. Menm si w pa gen mari, benyen. Antre nan douch, benyen. Kilè w ka gen yon dekonpozisyon pran w? Ou leve maten, ou leve maten, mwen pale w sa. Desann men w pou m di sa, dènye bagay m ap di w la. Ou pran pil kilòt sa yo, ou sere yo pou lè w malad. W ap mete yon seri de vye kilòt san lastik, vye bagay klowòks gate. An yon sèl kilòt pou maladi, enben w ap malad. Met kilòt yo. Benyen, met bèl kilòt sou ou. Met bèl soutyen sou ou. Amèn legliz la. Eh, ou pa ka soti la. Bon, ou pral nan mache. Vye bagay sou ou. Vye kilòt. E pa fi sèlman konsa. Anpil nèg konsa tou wi. Vye boksè k pèdi lastik. Yo rele se kenbe, kenbe. Bay bagay sou ou. Bagay sou ou. Vye chemiz sola tòlòtò plen tou. Tankou se moun ki pran bal. Eksepsyon, eksepsyon dwe toujou pwòp. Mwen m pa di w, mwen m pa di w tankou manman m. Gen yon seri de moun konnen la, moun sa yo se ansyen moun yo ye. Yo renmen kilòt gèps, gwo kilòt, ou konprann sa m di w la. Men ou gen mari k ap dòmi tout jounen tounen w a yon chòt sou tout jounen. Mete bèl ti bagay, mwen bay mwen yon feeling. Tout jounen gen yon vye bout chòt. Mete bèl ti kilòt jòn, woz, blan, aranjman pou yo mwen wè kò w ti Pa fè moun ap vòlè mari w tout jounen an. Ou wè mwa nèg la ale l pa vle tounen, ale vye bagay w ap mete yo, yo pa bay gou. Amèn. Antre nan douch, pran san w benyen. Ou pa ka marye, ou pa ka marye ou p ap fè 2 minit nan douch. Annik antre nan douch la. Tout po kwit ak ras. Gen moun gade po l kwit ak ras. Fò w benyen, fò w benyen. Mari w te deyò l ap antre, ou pa konn a kilè l ap antre. Nèg ki eklere al bo madanm li nan tout kò l tankou mwen, m ap bo nan tout kò w, kò w pa ka sale. Klè. M antre fò m ka bo nenpòt kote nan kò w. Po w dwe dous. Ou tèlman pa benyen ou met po w sale tankou moun ki sot benyen nan lanmè. Ou vrèman fou. E la fò w ap wè. Ou wè madanm nou la. Mwen m pa mwen pale madanm mwen. M di fò toujou nòmal. Ase ou wè jan m sèvi. M pa janm kite moun je moun tonbe sou boksè m retire. M retire boksè k sou mwen tankou kounye a m vin sot nan priyè, fini m fini an, m ap antre lakay mwen pou m al benyen, boksè k se sou mwen an m retire l m gon kote espesyal m mete l pou m pran lòd. Moun pa atake boksè m, slip mwen, m retire l mete yon kote espesyal. Ou pa ka fanm pou w ap benyen ak kilòt, ou salòp. Kounye a kè w kase, ou salòp. Pase otomatikman ou benyen ak kilòt la, kilòt la sanse pa bon ankò. Poukisa? Pase depi w ap benyen ak kilòt, w ap fwote kò w, tout kras ki sou yo, y al tonbe nan fouk kilòt la. Kounye a, enfeksyon, bagay, paske gon moman ou rive w tèlman benyen avèk kilòt, ou pa pwòpte kò w. Eskize sa m pral di a wi, vajen w pa gen bon sant. Depi m dat non. Wè vajen w fi, sa dwe sipoze toujou klin. E pa vajen w sèlman non, tout kò nèt. M ap mwen m lanse mesaj la bay nou tout ki la a nèt wi. Pa ranje kò nou pran pòz nou gen pwoblèm, nou bliye benyen, nou pa pwòpte kò nou. Non! Men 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 menm bagay la la, w ap pran swen, pran swen bouch ou. Bouch ou dwe pwòp. Medsen k ap vini pwòpte dan, aprann al pwòpte dan w pou yo tcheke dan w. Pwofilaksi. Wi, pwofilaksi, fè pwofilaksi. Paske gen manje ou manje, m ap di w sa jounen jodi a la. Li gen yon bagay ki rele kirdan. Li gen yon lòt non ankò wi. Wè lè w pran kirdan an, w ap boure w nan chak pwen yo. Pran sant li pou wè. Wi, jounen jodi a, fò n fè edikasyon, se pa sèlman bagay pou fè levanjil non, fò n fè edikasyon. Ou pa ka fin manje pou w ap dòmi nan bouch ou san bwose. Hee, ou mouri wi. Lè w ap fin manje yon manje la. Gen fwaye k kraze, gen fwaye k kraze pou sa wi. Lè w wè, lè, ban m montre w, wè. Se pa priyè k ap fè l vini. M ap pale nan mikwo tout jounen. Kounye a otomatikman m fin pale nan mikwo a, avan m pale a moun fete sa nan bouch mwen. Li vann chè wi. Pou bouch ou gen bon sant. Ou pa ka pale pou moun pa ka manje kò w. Kounye a, ou manje. Ou manje. Ou pa bwose dan w. M pa konn sa w te manje, se lalo, zaboka, mayi. Pitit mwen. Dòmi pran w. Gade dwat. Alò m ap pale w m pa janm bwose dan w nan. Dòmi pran w. Lè l minwi, inè, dezè di maten pou bagay sa yo kòmanse dekonpoze nan bouch ou. Ou pa di m sa w ap fè? Ah. Y ap montre w yon bagay. Y ap montre w yon bagay. On dam ki kouche. Pou wè ravèt ki kouvri dam sa nan bouch li. M pale w, nou pa fè sèlman priyè, m ap pale w sa, nou pa fè sèlman priyè pou fè levanjil dwat, men pou pwòp tou. Yes, frè Malo, fò w di sa, gen fwaye k kraze, pa priyè k ap leve l. Gen fwa, wi, gen anpil fwaye k kraze, se pa priyè non k ap leve l. Se ou wi, atitid ou wi, konpòtman w wi. Tout medam ki kòmanse nan karantèn, 30 konbyen ane ou gen mari w, ou pa gen tan pou li, tout jounen w ap chanse, w ap pwonmennen, ou pa vle benyen, ou pa vle pwòpte kò w. Si nèg sa pa konvèti, w a tande. Amèn. E menm nèg ki konvèti a wi, li gen dwa pa fè skandal pou moun konnen, men w ap soufri anndan. Mwen m pa gen pwoblèm non. M konnen m marye, m marye nèt. W ap bat kò w. M konnen m gen imaj mwen pou m pwoteje, pitit mwen pou m pwoteje, lafwa kretyèn mwen pou m pwoteje, pa gen pwoblèm. Men anndan w ap peche. Paske mwen m pa fè moun konfyans de fwa. M fè moun konfyans yon sèl fwa. Depi w trayi m, ou mèt t ap desann syèl pou ou. Epi m fini. Ou mèt t ap leve kon frape atè. Paske koze pa w, m pa kwè nan ou, m pa kwè nan ou, nèt! Epi m fini. Jounen jodi a, wi, m mande w silvouplè, respekte yon moun ki ba w kè l. Respekte yon moun ki fè w konfyans. Lè w trayi konfyans yon moun te fè w, ou konn sa sa vle di? Trè enpòtan, respekte yon moun ki ba w kè l, ki fè w konfyans. M ap repete sa, mwen m pa fè moun konfyans de fwa. M ap viv avè w pou la crainte de Dieu. Men ou mèt te desann syèl pou ou. Epi m fini. E se pi gwo pwoblèm yon moun ka gen avè m mwen, lè m pa fè w konfyans. Depi w kite m pa fè w konfyans, w ap enkonfòtab. E tout sa w ap fè se pou ou. E m pa pè. Paske fò w respekte konfyans. Gon otè ki di, la confiance se gagne en goutte et se perd en litre. Anvan moun fè w konfyans papa, tankou tak dlo k ap tonbe wi, tak, tak, pasyans pou l fè w konfyans. Men lè konfyans la prale, Labib pa mande pou fè moun konfyans. Labib pa mande sa. Jeremi chapitre 17 vèsè 5 a 6. Ou konprann? Pou la crainte de Dieu nou eseye viv avè w, men respekte konfyans la. Achte bon savon benyen. Amen. Tout jounen kòb nan men w achte bon savon pou benyen. Gen savon benyen li fè w lèd. Amen. Mari a bezwen feeling, gen savon benyen li fè w lèd. Men gen savon benyen li fè w pèch. Lè yon moun gade dlo li fè w bon ti koulè woz. Pwòp. Nenpòt vye mo ti bout savon pran. Benyen.